Byenvini sou chanèl Edikasyon pou tout Ayisyen. Si se pou premye fwa ou monte sou chanèl la, non mwen se Maggie. Alò se mwen menm ki pral pale ansanm avèk ou sou 13 vèsè yon paran ta sipoze konnen pou enstwi timoun nan pandan li tou piti e jiskaske li vin kite lakay ou, timoun sa yo, vèsè sa yo li ap ede timoun nan grandi nan lamou, respè, diyite, sajès pou l kapab fè wou kous li sou tè sa a. Ankò nou remèsye tout moun chak fwa ke ou monte sou chanèl sa pou tande emisyon nou. Edikasyon pou tout Ayisyen kontan e nou di w mèsi. E chak fwa ke ou pran tan tou pou pataje l ansanm avèk tout moun ki sou kontak lis ou, nou di w mèsi. Nou bat yon gwo bravo pou ou, paske sa montre ke ou satisfè avèk travay la k ap fèt lan e w ap montre e tout moun kolaborasyon w nan travay sa a. Alò se yon plezi ankò pou nou e di tout moun ki ap tande chanèl sa a mèsi, mèsi e mèsi. Kounye a la nou prale kòmanse ansanm avèk 13 vèsè biblik pou w kapab montre pitit ou pandan ke yo tou piti pou w montre timoun nan ki chemen pou li swiv Bondye. Avèk premye vèsè ke nou ap kòmanse, nou di nou genyen 13 vèsè biblik ki vrèman enpòtan sur l'éducation des enfants. Nou genyen Pwovèb chapitre 22 vèsè 6. Pwovèb chapitre 22 vèsè 6. Gen paran ki ekstrèmman entèlijan, ki konnen kisa nou pral pale. Gen paran ki mete vèsè sa yo an aplikasyon, men gen paran tou, yo sèlman fleure li, yo repete l tou, men yo pa mete li an aplikasyon. Mes chers, mes frères, chanèl edikasyon pou tout Ayisyen, li la pou l kapab mete aksan sou sa ke ou inyore, sou sa ke ou te konnen, epi ou just pase sou li, sa pa di w anyen. E pandan se tan nou ap viv nan yon mond, timoun yo ki ta pou sipòte mond lan, timoun yo ki se zouti mond lan, yo ap disparèt devan zye nou. Se sa ki se yon lapèn pou nou, nou oblije gen yon dlo nan zye nou ki pa janm seche. Si se pa pou pitit pa m, se pou pitit pa w, pitit pa vwazen an, pitit yon fanmi w ke ou konnen kote movèz edikasyon, movèz enstriksyon ke nou bay timoun nan, epi timoun nan oblije l ap degrengole nan yon sosyete k ap degrengole, pa genyen ni lwa, ni fwa nan sosyete sa a. Alò ke nou ap derape avèk vèsè a, nou p ap ba w tout vèsè yo jodi a, men nou ap pale w de Pwovèb chapit 22, vèsè 6. Nou di li an fransè, kisa li di? Instruis l'enfant selon la voie qu'il doit suivre, et quand il sera vieux, il ne s'en détournera pas. Kreyòl la di w konsa, bay yon timoun prensip li dwe swiv, jouk li mouri li p ap janm bliye l. Bay yon timoun prensip ke timoun nan dwe swiv, jouk timoun nan mouri li p ap janm bliye l. Kounye a kesyon pou nou ta poze tèt nou, paran, Ki prensip ke ou te etabli nan kay la pandan timoun sa a li fèt nan de pla men w, ou menm manman li grandi 9 mwa nan vant ou, ou menm papa ou sipòte timoun sa a pandan 9 mwa nan vant madanm ou, ki pi gwo travay ou santi ke ou fè, demen si Dye ve si pitit ou a tounen yon delenkan, pou w di w pa regrèt paske w te fè travay ou a. Ki travay ke l ye? Poze tèt ou kesyon non jodi a. Gen paran ki ka kriye Alelouya ozana o pli wo dè sye paske travay pa m nan li done. Men gen paran tou ki ap tande videyo sa ki ap di yo regrèt, yo ta renmen rekòmanse ankò. Paske travay la pa kòmanse, travay la pa menm fini. E paran an fini, paran an done avèk sa l ap fè a. Ou pa t menm kòmanse e ou fini. Paske timoun nan oblije kite lakay ou. Kou timoun nan rive laj li, l oblije kite lakay ou. Li menm tou l pral fonde yon lòt fwaye avèk menm medyokrite jan ke w te leve l la. Ou wè nan ki eta sosyete a vini? Se nou menm paran ki pèmèt kèlkeswa sa w fè a, si w fè bon travay ou konnen l, si w fè move travay tou ou konnen l. Paske timoun yo, se yo menm k ap ranpli tout fonksyon nan gwo pòs leta yo, nan legliz yo, se yo k ap ranplase pastè yo, dyak yo, se yo menm ki pral ranplase tout moun k ap travay nan bank yo, se yo ki pral ranplase tout moun ki ap travay nan gwo fonksyon leta yo. Men edikasyon ke w te bay timoun nan, paran, se li menm k ap swiv timoun nan, k ap fè timoun nan pa vòlè. Si ou enstwi timoun nan selon vwa ke timoun nan li dwe swiv pandan timoun nan tou bebe lakay ou a, Bib lan fè w konnen ke timoun nan p ap bliye yo. Ou te kòmanse avèk timoun nan, lè nou te timoun Ayiti yo aprann ni genyen 3 mo ki fè timoun nan vin saj. Il y a trois mots, trois petits mots qui sont les. Yo toujou di w se bonjou, mèsi e silvouplè. Bonjou, mèsi e silvouplè. Ti mo sa yo, se ti mo ki a baz nivo pou timoun nan, lè timoun nan rive yon kote, ou toujou aprann timoun nan pou li di, bonjou madam, bonjou mesye. Jounen jodi a, gen yon kesyon anglè ki vini nan jwèt lan, timoun nan parèt li di, hi! Si w fè yon ti pense, li di w, hi sir, hi missis. Pa gen respè ankò. Men edikasyon ansyèn nan, se te yon kle, se te yon edikasyon veritab. Se li menm ki fè jodi a, si nou gen anpil moun saj nan sosyete sa n ap viv lan, se menm edikasyon sa a ki sipòte baz sosyete sa a ke nou ap viv lan. Paran, poze tèt ou kesyon, kisa pitit pitit ou demen si Dye ve pral jwi nan mond sa a? Nan yon mond pa gen moun ki, timoun pa dwe granmoun respè ankò. Ou lonje yon bagay bay timoun nan, lè w pa tann timoun nan di w mèsi oubyen thank you, timoun nan, hap, li rale l nan men w. Ou menm ki te leve avèk bonjou, mèsi, silvouplè, ou santi timoun nan desann ou, ou santi timoun nan gade, si timoun nan pa pitit ou menm, ou ta chèche konnen ki kote timoun sa a grandi. Men pafwa paran, e pa nou k pa fè travay yo non, travay la fèt, men se pou w ensiste sou sa w di timoun nan. Se pa sèlman di timoun nan, di mèsi, oubyen say thank you, Se nèg yo! Epi timoun nan pa fè sa jodi a epi ou neglije l. Ou kontinye ap di timoun nan, di mèsi! Di mèsi a tant entèl, di mèsi a onk entèl, di mèsi! Timoun nan santi w ap annuiye li, men se pou w kenbe prensip lan, di timoun nan lè l rive yon kote se pou li di bonjou. Si timoun nan l ap mande pou yon eksplikasyon, l ap mande pou yon enfòmasyon, se pou timoun nan di e silvouplè, silvouplè mononk entèl, èske w ka fè m kado tèl bagay? Pa sèlman parèt manman m grangou. Papa mwen grangou. Se pou timoun nan parèt pou timoun nan di, silvouplè manman, èske mwen kapab genyen tèl bagay? Silvouplè papa, èske m ka genyen tèl bagay? Pa di se timoun, bon se mwen k manman li gen dwa di m sa l vle. Non. Non, edikasyon an li pa fèt. Start children off on the way they should go, and even when they are old, they will not turn from it. Sa se anglè a. Se pou ni an anglè, ni an fransè, ni an kreyòl, ni an laten, chinwa, pòtigè, espanyòl, tout lang yo. Menm baz edikasyon w ap bay timoun nan, se menm baz sa a tout lang yo sipòte. Se sa w bay lang lan li pran. Pa gen de kesyon wi timoun pa m nan se fransèz li ye oubyen se fransè ke li ye, li pa bezwen di bonjou, toujou se bonjou. Lè ou edike timoun nan konsa paran, ou fè timoun nan gen yon lavi ki pwolonje. Si yon moun ta pral fè pitit ou an mal, moun nan p ap fè pitit ou an mal ankò, paske li wè timoun sa genyen yon sajès lakay li. Timoun nan konnen kòman pou li apresye lè moun rann li yon sèvis, lè yon moun fè yon bagay pou li, li konnen pou l di mèsi. L al lekòl, li konnen pou l apresye pwofesè la, di l mèsi. Men sa yo se travay de baz yo ye andan mezon an. Lè w voye timoun nan deyò, se menm sa w te bay timoun nan andan fwaye a, se menm imaj sa a timoun nan pral pwojte deyò. Paran, nou konnen ke w ap lite pou bay pitit ou bèl bagay. Nou konnen ke w ap lite pou fè pitit ou gade, majorite paran ta renmen pitit yo doktè, yo ta renmen pitit yo jounalis, yo ta renmen pitit yo prezidan, yo ta, gade. Men gen yon travay de baz, gen yon pòs pitit ou an pral ranpli nan sosyete a. Si timoun sa a te manke edikasyon familyal, li pa ka rive two lwen. Ou menm ki se yon jèn manman, ou menm ki se yon grann, oubyen ki se yon, ou mûr nan parantal la, nou ap mande w, kontinye fè travay la. Si w te neglije travay la nan pitit ou, pran nan pitit pitit ou. Di oke, mwen konnen ke mwen te fayi nan misyon m pandan ke m t ap pote pitit mwen, bon m ap fè l nan pitit pitit mwen. Konsa n ap genyen yon sosyete kote moun konn di bonjou lè w antre yon kote, ou p ap sèlman parèt pou di hey, kote bagay sa a ye la a? Men avan, w ap di bonjou. Lè moun nan di w ebyen mesye, vire la a non, w ap jwenn wout la. Ou p ap sèlman ale, w di oke, oh mèsi madam, m apresye sa. Ou p ap sèlman parèt devan paran an pou oubyen pwofesè la pou w di, Can I get this? Please, can I have this? Èske m ka gen sa a silvouplè? Lè sa a, paran an, ou fè yon travay menm Bondye ba ou not, paske ou p ap ankouraje delenkans sou tè sa a. Li di konsa ke si nou sòm paran, ni pòte konpa le bonheur présent et éternel de nos enfants à la faveur d'une telle folie. Elle finira par les plonger dans les ténèbres. Attachons-nous à enseigner fidèlement la parole de Dieu. Si nous sommes parents, n'hypothéquons pas le bonheur présent et éternel de nos enfants à la faveur d'une telle folie. Gen de pafwa ou kite edikasyon de baz lan pou ta bay timoun nan. Timoun nan se kreyòl ke l ye. Menm lè w ap prepare timoun nan, si l vwayaje oubyen si timoun nan al nan lòt peyi. Men pafwa nou neglije edikasyon de baz lan. Timoun nan tou piti nou prefere fè timoun nan aprann lòt bagay ki pa a la pòte timoun nan. Men timoun nan ki ap grandi avèk de bagay l ap goumen ansanm avèk yo, timoun nan bezwen de baz la timoun nan pa genyen paran. Mwen se yon paran tou. Sa m ap di w yo, m ta swete ke m ta kontan pou Bondye fè m aplike yo tou nan lavi fanmi mwen. E mwen ta kontan pou Bondye fè, si w te fayi nan misyon w, pou w retounen a la baz. Si pitit ou an gentan kite lakay la, lè l two fin gran, li pa kapab retounen ankò ale pran de baz la lakay ou. Men, piske l ap fè pitit tou, kontinye avèk pitit pitit ou an, paran. Fè l avèk pitit pitit ou an. Montre timoun nan tout sa li dwe konnen pou l kapab grandi. Tankou m te sot di w, ou renmen pitit ou an anpil. Si kounye a la, ou fè pitit ou an kado, favè sa a, ou montre timoun nan kòman pou li di mèsi, kòman pou li di bonjou e kòman pou l mande, timoun sa pa gen dwa wont demen si Dye ve. Timoun sa pa gen dwa mal gade nan sosyete a. Timoun sa pa gen dwa, yo pa gen dwa meprize l. Lè l rive yon kote, l konnen pou l di bonjou. Li konnen si l bezwen yon bagay, yo ba li li pou l di mèsi. Si l bezwen l pou l di silvouplè pou l genyen l. Alò, Edikasyon pou tout Ayisyen remèsye w pou moman sa a ke ou pral tande videyo a, ou pral pataje l avèk lòt moun e w ap ba nou yon abòne e w ap ede yon lòt moun abòne sou chèn nan pou yo kapab edike. Lòt ti jèn k ap leve, ki pral kòmanse, sa k pral marye oubyen sa k gentan marye, ankouraje yo monte sou chanèl la. Y ap jwenn yon bagay ki pou ede yo avèk bebe sa y ap pote oubyen fiti bebe ke yo ap genyen an. Alò, se te konsa, nou vle di w, nou pran konje de ou menm. E next video ke nou ap pote pou ou, n ap pale toujou sou edikasyon timoun nan, paske nou sot di w nou gen 13 vèsè pou ou. N ap konseye w pou kapab li avèk pitit ou an aswè a, Pwovèb 22, vèsè 6, ki di konsa, Paran, instruis l'enfant selon la voie qu'il doit suivre, et quand il sera vieux, il ne s'en détournera pas. Mèsi. Ankò, si w renmen, pataje epi abòne avèk chanèl la. Nou di tout moun bonsoir et bonne soirée. Merci.